p an reta. Bondye nou. Li menm, fè Bondye santi jan rekonesan. Leve men. Leve men, fè Bondye santi jan rekonesan pou levanjil sa m pa tande, sa m pa peye, sa m pa peye, se pa lajan ki mete m nan plas, sa se yon gras Bondye fè m. M ap leve men, fè Bondye santi jan m rekonesan pou Pou tout byenfè yo fè mwen. Bay sa pou bay Letènèl, pou tout byenfè yo fè mwen. Mes frères et sœurs, amis, nou salye nou nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. Se yon plezi pou nou kapab pami nou jodi a kòm abitid, atravè gras Bondye fè mwen, pou nou toujou reyini, pou nou vin adore Bondye, pou nou ba li yon adorasyon ke li menm sèl li merite. Nou itilize vwa fanmiy mwen pou nou salye nou chak ki la patikilyèman. Nou kontan wè ou e n ap toujou kontan wè ou. N ap toujou kapab remèsye Bondye paske li toujou fè nou gras pou ke nou kapab gen yon mikwo nan men nou nan plas yon balèn, nan plas yon chandèl, nan plas yon tchatcha, nan plas tanbou, nan plas yon mouchwa, kèlkeswa koulè l te kapab ye a, nan plas yon liv mistik pou n sèvi dyab. Nou remèsye Bondye pou sa. E l mete mwen pami yon fanmi pou ke pou m pa santi mwen pou kont mwen. Yon fanmi ki montre ki renmen levanjil Bondye konfye mwen an. Lè m ap gade tout sakrifis w ap fè, ou sòti nan distans kote w sòti a, pou vini mete tèt ansanm avèk mwen pou ministè sa Bondye konfye mwen pou l toujou ap fonksyone. Chak lidè kanpe pou travay nan ministè sa a. E mwen gen lespri poze, lespri mwen pa boulvèse, kote Bondye te kapab jwenn yon desonra, yon dezonè, jwenn wont apre apèl ke l fin ban mwen pou m ta nan fi isit, fi lòtbò. Men Bondye, depi 2010, li fikse mwen avèk madanm mwen e nou toujou ansanm. Se yon lòt kado pou ke kèlkeswa fi ki te kapab parèt la, pou m pa wè l, pou m ta tante, men pou m konnen m gen pa m. Tout sa yo se rezon ki fè Bondye li merite remèsiman nan men nou. Jodi a se 6 fevriye, yon jou ki espesyal pou mwen menm. E paran mwen toujou ap di ke ak de nesans mwen, li di yon 6 fevriye 1980, se lè sa a manman m te akouche mwen. Se lè sa a mwen te bay premye kout rèl la. E depi lè sa a nou sou tè a, anpil eksperyans. Men egzakteman rive jodi a, nan dat anivèsè mwen, m kapab di jiskisi Letènèl m'a sekouri. Jiskisi, e Bondye fè tèlman pou mwen, li fè pou m pa anvi tounen kote m te sòti. Sa vle di tounen nan badji, tounen nan maji, tounen nan esklavaj Satan. E s on gran privilèj pou se pa nan kwen mwen ye, m ap kriye an tristès, se pa kou m ap pran nan men moun, m pa gen yon minòt nan men mwen, m pa gen movèz odè, men s on mikwo ki nan men mwen. Si ta gon moun nan sal la oubyen sou rezo ki di nan jou sa a m pa fwe, se ke se wè li pa wè nan zye l. Se pa vre? Se wè l pa wè nan zye l. Es obvio. Li evidan gen moun ke yo te wè mwen bo gason maten an, fò m te gen yon rad 17 koulè sou mwen. M te gen yon mouchwa mare la, yonn mare la, yonn mare la, yonn mare la, epi tèt mwen mare. E lè sa m t ap bo gason pou enpe moun. Men nan pozisyon sa Bondye mete mwen la, gwo kado sa li ban mwen yon jou, jou dimanch sa jodi a, pou mwen, se pou li m vin travay, pou m vin ansenye pawòl li. Pita, pou m fè m al antre nan seremoni de dedikasyon, prezantasyon. Se yon timoun m pral prezante. Se nan seremoni Sentsèn. Vwala. Si nou ta nan plas mwen, nou ta arive konprann gran privilèj sa yo. M pa janm oze pou m prezante devan Bondye, m ta di Bondye, jou anivèsè m oubyen m ta renmen w ban m sa, ou ban m sa, ou ban m sa. Bondye fè m twòp kado. Li fè m twòp gras. A di de 1980 rive jodi a, 2022, si n ap kalkile 42 lane. Se pa vre? Si m fè erè, nou ka korije m. 42 lane. Gen kontanporen, timoun ki fèt ansanm avèk mwen nan menm lane, e gen nan yo, yo fèt apre mwen. Gen nan yo, lè yo rive jwenn kontak mwen, lè m di, voye yon foto pou mwen, pou m kapab retwouve m. Lè m wè foto sa, se pou m ta di, moun sa se li papa m. Se li k manman m. E pou gade pou wè se timoun sa, nan lave pantalon l, nan lave rad li, w ap dekouvri bagay menm ou menm paran an, ou pa menm rive pou fè. Lè w pa konn ak ki moun pitit ou ap sòti, ki moun ki zanmi l lekòl la, ki moun ki zanmi l legliz la, ki moun ki zanmi, malerezman, m pa ta bezwen mete legliz, si legliz jan l te ye a se konsa l te ye, legliz lè moun nan rantre legliz, se yon moun ki montre l chanje, se yon moun ki montre l lòt moun, men jounen jodi a non, moun nan rantre legliz gen nan moun, se pou l remèt Jezi lavi l, gen moun se okazyon l vin pwofite. Okazyon li vin pwofite. Li vin pwofite yon maryaj, li vin pwofite yon viza, li vin pwofite yon kay, li vin pwofite yon mennaj, li vin pwofite yon bagay, li vin pwofite pou l vin pèfòmanse. Pou moun wè kòman l gen bèl vwa. Apre lè l fini, l ay dòmi. Yon timoun w ap elve ou kite l. Fè zanmi vle, manje nan men moun li vle. Okipe w. Ou gen pou mache nan tout kote pou ap chache kòb remèd. Si w kanpe pou madichonnen l mete sou li ankò ou k ap peye tout madichonnen. Yon timoun depi nan vant ou dwe kòmanse ap elve, ou dwe bay levasyon epi lè li rive nan yon laj ou pa ka sipòte l kounye a, ou kanpe olye pou w latè devan Bondye mande Bondye gras pou li, olye pou mete l chita pou mande l padon, pou bay reyalite a, se madichon w ap bay ankò, tout madichon sa ap tonbe sou do w. E sa fè gen paran k pap janm avanse. Responsablite sa a, nòmalman, nou chak paran, pa gen dwa, pa egzanp, pou nou ta bay timoun nan yon edikasyon akademik lakay li. Paske fòk se ou k ta gen tout enstitisyon yo lè y bay mande travay. Kòm a, fòk ou al mete nan yon lekòl. Men, yon paran kretyen, nan tan sa n ye la, si chak moun te gen mwayen pou se ou k t ap fè klas pitit ou, li t ap pi bon. Sitou nou menm ki frekante lekòl Leta, ki frekante lekòl katolik. Kite m di w lekòl, gen anpil nan lekòl kretyèn yo tou. Paske, ki pa ta dwe fèt, yon lekòl kretyèn pa ta dwe gen yon masonlòj k ap fè klas ladan. Li ta dwe se yon pastè, se yon evanjelis, se yon misyonè, se yon monitè, li ta dwe se yon kretyen k ap defann nanm. Paske se pou sa l anndan legliz la. Nos comprometemos en cuanto nos sea posible a instruir a este niño. Timoun sa nou genyen an. Timoun sa yo nou genyen. Nou dwe angaje nou pou ke nou kapab bay timoun sa yo yon enstriksyon ki pi gwo byen ou te ka kite. Laplipa kont achte tè kite pou timoun nan, fè kanè bank pou li, kite anpil lajan pou li, li pa kont bagay sa yo. Bondye pa kont bagay sa yo. Men daprè ou, se sa k pi enpòtan pou timoun nan? K ap fè pèdi lavi l pi rapid la? Pa gen anyen nou ka kite pou li k ap itil li san Jezikri de Nazarèt la pa gen konesans espirityèl. E depi gen yon konesans espirityèl, menm si te kite yon pesos pou li, l ap konnen e Bondye ap beni l ak pesos sa pou l vin fè l rive konbyen milyon de pesos. Kite m ba w de egzanp. Aprè, paran yo kapab pase pou nou kapab plonje nan seremoni sa. Jokabed instruyó a su hijo Moisés después que lo entregó al Señor. Ana reconoció que su hijo Samuel pertenecía al Señor. La Virgen María llevó a su hijo al templo para dedicarlo a Dios. Jokabed se manman Moyiz. Tande. Àn se manman Samyèl. Mari se manman Jezi. Jodi a, anpil manman bay prèv ke yo pa gen responsablite. Paske yo vle lage tout responsablite yo sou do papa. Papa k konn Bib li. Papa k gen bèl vwa. Papa k konn chan desperans. Se papa k ka pwononse benediksyon. Se papa k ka dyaloge. Pa gen bagay fè timoun pa respekte manman l konsa lè pou se ou k lakay la avè l, li fon bagay pou di pa gen pwoblèm lè papa w vini m ap di l sa ou a wè sa l fè w. Ni ou k manman ni pitit la k pitit nou toulede de pitit. M ap respekte w. Jan m te di oparavan, si m te gen dwa sa, m t ap di pastè timoun yo pran timoun yo fè travay. Se yon mwa, m panse gen bagay pou timoun ta tande. Kote sans de responsabilite? Papa l ap santi l fyè pou l tande w di, men devwa m te fè. Li resevwa yon rapò de devwa. Epi papa si l gen pou ogmante, li ogmante. Si l pa gen pou ogmante, li di felisitasyon. Lè w avèk papa timoun sa, manman timoun sa, nou chita devan timoun sa pou n ap rantre nan diskisyon pou n defann timoun sa. E nouri n ap nouri move lespri. Pou timoun sa dekouvri se papa l ki pou li, manman l pa pou li. Se manman l ki pou li, papa l pa pou li. Kòman legliz demen sa ap ye? Kòman sosyete demen sa ap ye? Ou pa wè prèske chanèl televizyon yo, YouTube yo kèlkonk, se sèl nan bon kreyòl la devègonde ki nan yo. Alò se paske yo vin devan ekran otomatikman yo tou malelve, yo tou pa konn jan pou yo pale? Non! E depi lakay yo. M p ap janm bliye sa. E se sa ki ede m pou m kenbe timoun mwen full time. Anba sipèvizyon. M pa la, se manman yo k lakay la avèk yo, li pa fè travay li, li menm ki konnen. Nan yon konferans Santiago, paske timoun yo, yo fèt nan legliz, yo leve nan legliz, gade. Men pami legliz la te gon timoun, gade tèlman malèlve. Men vwala, fanmi sa yo te fè pati lidèchip la. Epi nou pati nan Santiago, nan yon konferans kote gen Ameriken, kote gen Dominiken, kote genyen plizyè lòt nasyon la. Epi nou nan liy nou pral desayuna. Lòt timoun sa a nan legliz la, manman l ap pale avè l, li lanse yon sèl kout, sa m konnen Dominiken yo renmen di a. Kounye a, men madanm mwen tèlman sezi, mwen menm kote, paske mwen menm, li difisil pou moun konnen lè m sezi. Li difisil pou moun konnen lè m pè. Kote m ye nan fila a, m santi m rèd. Ou konn sa yon lòt sè di m nan lòt legliz Santiago? Li di ou pa bezwen kouri dèyè l. Se sa l ap tande lakay li chak jou. Se li pou di, Mezanmi! Pwotokòl la fè m kontinye nan lin nan, m al pran manje pou m manje. Epi lè m retounen, m di paran yo, nou, ki moun ki peye sa? Mwen menm ak madanm mwen peye sa. Ou konnen paran sa yo. Gen moun lè y mare nan djab. Se sa k fè levanjil Bondye konfye pou m ban nou. Pa yon levanjil pou moun vin chache mirak nan men Bondye. Si m ta konseye w chache yon mirak nan men Bondye, pi gwo mirak ou ta mande Bondye pou l fè nan lavi w, se fè li pou l fè w moun ou dwe ye a selon volonte l. Se yon moun ki konnen sa w ap fè nan levanjil. Ou konnen, olye pou moun sa ta pran responsablite pou l di apati de jodi a, m pran responsablite m pou m byen elve timoun. Bagay sa a jere. pa vle pou nou fè pèsonalite, sa fè m pa kontinye. Responsablite. 1, Paran. Si yon papa pou kont li te ka elve yon timoun, se li menm sèl vant li t ap rete monte, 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 li pouse pitit la, epi tout moun wè se. E m pa kwè Bondye t ap mete. Ki moun? Èv. Si yon manman te ka elve yon pitit pou kont li, li t ap rete konsa, gade vant li monte, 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 kou li pouse pitit li, li fini. Ou mèt te lage kò w nan tout savann nan, apre w ranmase pitit ou menm menm ou bat kò w avèk yo, pati pa w la antanke manman, w ap fè l, ou mèt te fè sa w vle, ou pa ka fè pati pa papa. Fòk se li pou ki fè pati pa l la. Nou ka imajine w pou yon paran ki tèlman renmen pitit li, li abandone l pou konbe ane epi l pati l al chache kòb pou li. Epi pitit sa li pa janm konn sa k ap dedan avè l. Yon gen ki t oblije tiye pitit li konsa. Li kite li nan vant, lè li tounen, gwo jenn gason pou li, li panse se yon lòt gason manman l t anndan. Se aprè li fin tiye li, li konnen se pitit li li kite nan vant lan. Kounye a li menm la li vann tèt li. Kretyen, an nou pa disip yo fas a timoun nou yo, men an nou se Jezi nan lavi timoun nou yo. An nou pran atitid Jozafat, ki te pran tan pou l te elve Moyiz. Àn, ki te pran tan pou l te fè travay avèk Samyèl. Mari. Si w ap suiv egzanp sa yo, Timoun sa yo pase lakay yon paran responsab la. Se gwo tòm wi yo vin ye nan sosyete a. Ou ka imajine w Moyiz? Bondye ay rele apre. Ou konnen Bondye. Bondye sa ki Bondye li ta ye? Ou se anndan fanmi ou, li rete yon timoun malelve. Pou al fè travay pou li. Men mwen menm mwen ta di, Ey Bondye, li tèlman malelve, wè ti nèg sa, wè ti fi sa. Manman, papa, si menm ou menm ou wè pitit ou pa bon pou fè bouton, ou panse se yon fi seryez ki pral wè bon pou fè bouton? Pou l ranmase nan men w? Se yon gason serye ki pral wè li bon pou fè bouton? Wi, gen gason ki pa gen je. Se dyab l ap travay. Wi, gen fi ki pa gen je. Li pa bezwen konnen. Depi gen lajan, depi li ka mete yon jou, depi donk li ka rantre nan relasyon seksyèl, pa gen pwoblèm avè l. Menm si li ta mache kritike pwòp mari l oubyen pwòp madanm li chak jou, pa gen pwoblèm avè l. Men Bondye gen moun serye sou tè a. Pa fè pitit ou pèdi benediksyon. Konbyen nan nou timoun yo deja mouri deja, tere yo poko tere akoz de ou menm manman, papa? Gen youn ki kouri avèk youn la, li panse ki moun ki pete tèt li, pwòp manman l. L ap kale pitit la, pitit la li menm l ap pare kou, pitit la menm ap vant, li di, a, e goumen w vle goumen? Kounye a, li tire fwèt la, li kòmanse Bay bibit la, bay menm. Li pran wòch li, voum, bibit la menm tou pran wòch li, voum. Ou konnen genyen medam yo k fè yo bonè. Pafwa lè w gade pitit ou gade manman w, kan se de sè ou pa ka konnen sa k manman sa k pitit. Epi li menm sa pi prè lè li ranmase yon bagay, gad sa, gad sa. Epi menm li menm ankò. Legliz. Nou wè kòman legliz ap madichonnen? Nou wè kòman deyò a pa gen respè pou legliz ankò? Nou wè kòman lontan, lontan pou m pran egzanp, lontan pou parèt nan dwàn nan la a, pou prezante yon bib, pou met yon kòl nan kou w, ou met yon vès sou ou, ou prezante an s on kretyen. Ou monte machin ou jiskaske ou rive kapital. Men sa fè tris. Plizyè fwa m rive nan zòn nan, nan dwàn nan, fò m leve men m pou y ap gade si m pa gen tchagonm, konprann, si m pa gen bagay. Sa fè tris. M ap prezante gwo pyès ki montre mwen se chèf lamisyon, ki montre mwen se pastè. Sa fè m wont. Gen nan yo di, non, ou deja wè son moun serye. Yo di, serye, gen nan yo lè w mete bèl rad konsa, yo vòlè, yo vòlè lòt bò a. Yo vòlè, yo vòlè. Raketè yo ye. Ou ka wè, ou ka imajine w pou lòt la rantre an Mossad, lè l pran viza kòm misyonè, lè l rive Ozetazini, anndan chanm yo ba l fè la, se te mastibasyon pou l ap fè. Hein? Pou yon timoun tande paran l k ap fè diskisyon pou devwa yo, pou papa a satisfè manman l, pou manman l satisfè papa l, pou timoun sa tande. E pafwa timoun nan se anba kabann nan menm li kouche. Nan ti kay piti yo. M sonje gen youn ki te tèlman jalou lè li tande manman l ap fè diskisyon ak bòpè li deja pa t renmen bòpè a deja. Nou konn andeyò se kabann nan se planch, nap, kòt kabann, dra. Ou konprann? Nou konnen bagay yo depi nou sot andeyò. Ou konprann? Epi li menm li pa konn sa l fè jalouzi ap manje l, li rantre anba kabann nan, epi l voute l voute l voute l voute l. Epi lè yo gade yo wè. Kabann nan moute avèk yo. Alò, timoun nan gen dwa pa ka monte matla pou kouche sou li a, men lè l rive lekòl la, lè l rive nan jaden an, lè l rive jwenn lòt timoun parèy li, l ap di sa k t ap fè lakay la yèswa. Ou pa ka gen timoun pou te fè konnen konsa. Anndan kay, dimanch, m adore ou Senyè. Amen. Pafwa se paske timoun nan konnen w ap leve fese l atè wi, ki fè gato a vire w. Bondye, nan travay Bondye, se pou Bondye pase ansanm avèk nou. Epi nou menm paran, pou nou fyè de pitit sa ke Bondye te ban nou. Amen. Kòm prèv, nou ap ofri sètifika sa, sètifika de prezantasyon sa, pou nou p ap gen tan pou nou li, men nòmalman nou va li, e pou nou wè egzakteman sa k achive. Epi pou nou genyen kòm yon souvni, chak lè nou gade sa, pou nou wè kilè te bon angajman, te bon asanble pou envite E n ap gade kamera. Epi, konsa. Dènye faz sa a, avan nou tèmine, e aprè nou E mwen genyen ane sa, nou ap remèt kredansyal legliz la avèk chak lidè ki genyen yon ministè nan men yo andedan asanble sa, pou legliz la toujou avanse. Se pa sèlman mwen menm ki ap travay, men tout yon ekip. Ane sa nou deside pou ke lidè sa yo ki pral gen yon kredansyal nan men yo pou 1 an. 1 an sa, si toutfwa yo pa travay yo o serye, lòt ane yo renouvle yo. Si toutfwa yo pa pran travay yo o serye, ou ranplase pa ou menm, si ou vle pran sa o serye. Oubyen si ou pran l o serye, ou menm ou pran l o serye pou vin jwenn nou. Nou poko fin acheve tout bagay pou 2021 ki pase a pou antre an 2022, men legliz la pa ka kanpe. Fò m kontinye travay e m pa ka travay pou kont mwen. Aprè sa ki ijan la, se yo menm mwen oblije fè. N ap rele epi lidè sa yo va pase pou ke sou pa rekonèt yo omwen pou kapab yo inisyativ yo. Nou genyen Jamson Thélistan. Ap kòmanse pase epi kanpe bay kamera fas. Sou kameramann nan pou fè foto. Nou genyen Kerline Estreva. Gen Eligène Fleurinand. An nou, depi n tande non nou, an nou chèche fè sa yon fason. Florène Mésilas. Eligène, Elifène Fleurinand. Vanessa Charlestin. Moun sa yo pase devan la, se pa moun ki enkoni pou nou. Se yon sèl enkoni nou genyen selon ministè. Se yon sèl moun ki enkoni la, se Elifène Fleurinand. Se moun depi ane pase, nou rekonèt yo deja, nou konnen pozisyon yo, ou fè pati pozisyon yo. Se yo ki toujou reyini w, se yo ki toujou devan w, donk ou konnen. Komite egzekitif la pou ane a, donk nou genyen pastè asistan ki toujou asiste nou, Daniel Charlestin. E nou genyen moun ki fè pati sekretarya ki la pou pran swen tout achiv legliz la, se Elifène Fleuridor. Se li menm mwen gen ansanm avèk mwen pou ke pou l asire la secretaria de esta iglesia. E tout kòb k ap rantre nan legliz la, moun ki la pou jere sa, ki la pou prezante rapò lè li posib, se Florène Mésilas. Nou gen timoun yo. Objektif nou se gen yon legliz pou timoun yo. Sa vle di menm si granmoun, menm jan nou menm granmoun nou reyini pou nou adore, donk pou timoun yo, yo gen estrikti pa yo, donk pou timoun yo gen legliz pa yo anndan ministè sa. Pou rezon sa nou gen Elikène Fleuridor, se li menm ki pastè timoun yo. Nou genyen dam yo, e moun ki reprezante nou, ki la, nenpòt lè m bezwen rapò pou nou, de nou, se li m rele. Lè yon dam pase nan biwo mwen, li di m, oubyen li voye yon mesaj kèlkonk, li di m pastè tèl bagay, m refere l rapid ansanm avèk moun sa ki prezante m lan, se Kerline Estreval. Si nou gade nou wè Frè Chamson souvan, se li menm ki lakay ou, se li menm ki tou prèt li rive kote w, priye ansanm avèk ou, òganize lapriyè, ale kote w, e se li menm ki responsab evanjelizasyon, dimwen se li menm legliz la, nou rekonèt li kòm evanjelis legliz la. Nou genyen, pa egzanp, sekretè, trezoryè, prezidan dam. Donk, moun sa yo, yo nan pozisyon yo, se depi w pa vle yo nan pozisyon, Asanble de Dye mande si gen plizyè nan nou ki ka jere pozisyon yo ladan l lan, lè ane a fini nou ka òganize eleksyon. Epi legliz la vote moun ki bon an, li menm se li menm ki ranplase. Sa fè m ap ankouraje nou, tout moun legliz la genyen obligasyon pou koube anba prensip legliz Asanble de Dye Inyon Evanjelik. Konsa lè w koube anba prensip yo, lè ou gen regleman nan men w, tout regleman yo, yo disponib, gen santèn de regleman la an kreyòl, ou menm, ou genyen yo, ou wè tout kòman pou kapab kanpe la. Menm jan ou wè mesye dam sa yo kanpe la. Ou gen tout dwa sa. Ou gen dwa pou demen se ou menm ki ranplase pastè Danès, se ou ki ranplase pastè Elikèn. Ou gen dwa pou kanpe ansanm avèk yo. Men sa pral depann de ou menm. Kòman ou wè legliz la, èske ou vle pou l grandi, èske ou vle pou l grandi? Se pou sa chak vandredi mwen la ap bay enfòmasyon pou moun ki vle pase devan konsa. Kounye a, nou pral vire fas nou gade mwen. Nou gen yon responsablite nan men nou, pa pèsòn ki ban nou. Men, li sòti nan Bondye. E aprè fòmasyon nou pran, e n ap kontinye pran, Labib li nan men nou, nou wè tout kòman pou nou toujou rete ap travay pou Bondye. E kòman Bondye li menm li pwomèt, si nou fidèl avè l, nou fidèl ansanm avè l. Ni nou pa gen yon responsabilite nan men nou pou nou wè nou pi plis pase lòt, men pou nou wè nou pi ba pase lòt. E menm si yo ta parèt nan figi nou, yo lage yon kalòt, men pou nou pa rete yon kalòt la. Pou nou wè se fòmasyon yo manke. E si li fò pou nou di nou, pou nou pa manje, pou nou jwenn bagay pou nou ba yo. Se yon sosyete n ap dirije a pou nou fè sa. Menm jan, nou gen pitit, nou pran responsablite nou avèk pitit nou. Mèsi pitit mwen. Menm si nou pa ka ba yo mo, men sa k pou li a, nou toujou disponib pou nou ba li. Èske nou pwomèt ke nou rete fidèl avèk Bondye, avèk legliz nou? Nou pwomèt sa? Leve men dwat nou. Repete apre mwen. Bondye, mwen pwomèt pou m rete fidèl avèk ou, pou m travay pou ou menm jiskaske mwen chèche ou. Se angajman sa yon bon travay. E konnen nou gen rapò pou nou bay chak mwa. Moun ki pa bay rapò a paske se neglijans ki ka ba li, swa pozisyon fè mete a vid oubyen yon lòt moun vin ranplase. Swa Bondye pran yon moun nan twò li fè vin koupe epi pou l ranplase l. Legliz kote ou ye a fè yon priye pou lidè sa. Dye damou, nou remèsye w nan non de Jezi. Pou kapab kontinye sovgade chak pitit ou sa yo. Fè jiskisi ap fè efò, li pa pran yo bon. Men, lè moun rale zòrèy yo, dakò. Pafwa nou pale di avèk yo. Yo pa fè sa kòm mal pou yo kouri, men yo wè son pitit. Yo wè l. Gen nan yo ki menm lè pou yo ta rete lakay yo, yo oblije nan lari lannwit pou ke yo travay. Gen nan yo ta fè yo deja al chache lajan, al chache byen pou tèt yo, pou fanmi yo. Men poutèt responsablite sa yo la. Mande pou beni yo lajounen kou lannwit. Ministè yo fè l pote fwi konsa. Pou travay ou a kapab avanse. Espesyalman pastè Gades ki pou yo bèl li pèmèt tanp sa li gen lòt bò a pou l gen moun menm jan jodi a. M ap fè priyè espesyal sa pou yo li menm pou gen aksè lòt bò a pou n ale pou n kapab mete yon ekip apa pou travay sa. Beni yo Papa avèk tout fanmi yo ministè yo o non de Jezi Amèn. Si nou rete fidèl diran tout ane a, lòt ane a, lòt ane si Bondye vle, na jwenn yon lòt PNSL ankò. Si anvan ane a poko fini, nou pa rete fidèl, menm men ki ban nou an, se men an k ap di ou mèt ban mwen mwen fidèl devan. Epi nou di Asanble de Dye, men ki moun ki pa respekte prensip la? Legliz. Mèsi, bon travay. Legliz mwen remèsye w. Mèsi pou pasyans ou. E nou gen rezon pou ta kontan sa. 19 fevriye, moun ki responsab pou enskripsyon gran konferans sa, nou gen Ewo, sa vle di, yon misyonè k ap sòti an Frans, nou gen youn k ap sòti Ozetazini, youn ap sòti nan Kosta Rika, pou vin ofri yon konferans espesyal, Orientación de Capellanes e Guerra Espiritual. Oke? K ap vini la pou ke nou kapab konnen enpòtans yon kapelani anndan kominote kretyèn nan. An fevriye a, 311 pesos. Sètifika ap sòti ladan l. Fè efò, ou menm lòt moun yo, donk, pou nou pa di moun yo, malerezman, nou pa bezwen monte avyon vini, paske moun yo pa deside. Youn ankouraje lòt fè sa pou ke nou kapab jwenn lis la rapid o nivo Ozetazini pou sètifika yo kapab prepare konsa pou nou reyalize. Ke Bondye beni nou.